jounen jodi a la, gouvènman chilyen an, li apiye nou anpil, wi. Nou gen dwa pa rann kont de sa. Èske nou konnen nou se sèl, nou se youn nan migran ki peye tout tramite e pou pi piti kòb isit nan peyi Chili? Èske nou konn sa? Dominiken an, Venezyelyen an, Kolonbyen an, tout peyi gen yon pri yo peye, yo peye kòmsi pou viza 1 an, pou permiso, yo peye pou rezidans 5 an. Nou se grenn peyi ki peye pi piti kòb, wi, lè n ap fè tramite, wi. Sa, yo ba nou li, se paske yo konnen ke nou menm Ayisyen antanke migran ki isi a la, volim kòmsi jan lajan e gen anpil, gen anpil, gen anpil avantaj nan lòt peyi sa yo, Ayiti li pa genyen l. Enben, se sa k fè gouvènman, imajine w, yon viza 1 an, w ap peye l anviwon, m ka di, kounye a l ka nan yon 18 000 peso, m kwè l 20 000 peso. Pa kont, yon Kolonbyen ap peye yon viza 1 an, nenpòt 100 e pik mil peso. Yon Dominiken ap peye l menm kantite a, e plis ke sa. Yon Venezyelyen menm kout baton. Men pa kont, ou menm ou pa peye l nan pri sa. Yon permiso travay, w ap peye l 9 000 peso. Kolonbyen menm li peye l yon pakèt lajan. Kidonk, nou menm yo ba nou avantaj. E pa sèlman pèp chilyen nan ki gen, e popilasyon chilyèn nan ki gen pwoblèm avèk nou, gen menm lòt migran. E si n ap gade yon fenomèn, gen yon seri de paj migran yo fè, y ap pale de bagay e tramite, bagay sa yo, lè y ap pale de manifestasyon, yo pral fè mach, bagay sa yo. W ap wè yo mete drapo tout peyi ki migre isit nan peyi Chili. Yo pa mete drapo Ayiti a ladan l. Yo pa mete drapo Ayiti ladan l non. Kidonk, menm migran, menm pwòp migran lòt peyi gen pwoblèm ansanm avèk nou tou. Paske yo toujou di nou menm kòmsi nou se de migran kòmsi ki favorize. W ap wè kote anpil migran lòt peyi kapab postile pou yon seri de avantaj peyi a bay, yo rejte yo. Men nou menm Ayisyen depi nou postile, yo aksepte nou. Menm lè gen anpil konpatriyòt ki poste, yo rejte yo, men gen anpil tou ki gen avantaj, yo pase, yo bon. Kidonk, menm lòt peyi sa yo gen pwoblèm ansanm avèk nou. E sa k fè m di nou konpatriyòt nou yo, fòk nou trè pridan. Nou pa sèlman gen pwoblèm avèk popilasyon chilyèn nan. Gen lòt migran parèy nou tou ki pa vle wè nou paske yo di nou kòmsi nou se migran, kòmsi yo bay anpil avantaj isi a. Fòk nou konnen jounen jodi a la, viza, nou pa peye viza menm pri avèk lòt peyi yo. Nou se peyi, nou se migran ki peye viza 1 an pi piti pri. E pèmiso travay pi piti pri. Viza 5 an pi piti pri. Paske ou pral di w peye 75 000 peso oubyen prèske 80 000 peso pou yon viza 5 an, mande yon Kolonbyen konbyen kòb li peye. Mande yon Venezyelyen konbyen kòb li peye. Mande yon Dominiken ou di mwen se yon lòt nasyon konbyen kòb li peye. Lè sa w pral rann kont ke se yon favè yo fè w. Paske tout moun sa yo, peyi yo a, lajan an se yon pakèt lajan li nan peyi yo. Men yo konnen ou menm, reyalite pa w la se de bagay diferan, se sa k fè yo fè w favè, yo mete yon pri ki plizoumwen abòdab pou ou menm ke lòt migran yo. Ebyen mezanmi konpatriyòt yo, sispann, lè n ap mache mezanmi, lè n pral nan pwogram, pa di nèg pa bwè ti gwòg yo, lè n pral nan pwogram mezanmi, menm lè nou nenpòt 2, 3, 4, pa kwè nan sa. Pa kwè nan sa jan m di nou an, nou pa ka reziste avèk zam, nou pa ka reziste avèk yon seri de bagay. Vi nou pi enpòtan, lè nou pral nan pwogram, mezanmi, rele yon zanmi ki gen machin, si zanmi an pa disponib nan moman, pran yon Uber ou dimwens pran yon taksi, ale lakay nou. Isi a la mezanmi, ban m di nou, mwen menm tou, m konn al nan ti disko, m al pran ti plezi m bagay sa yo, men lè m ap tounen, m pa rete konnen m se OG, m se bredjenn, m se orijinal, m pa Ayiti. Non, m pa gen sa nan tèt mwen. M pa gen kòmsi m pral di kèt ya bagay, m sòti Pòtoprens, bagay, m son OG, m son real, bagay, nèg pa ka vin fè rara sou mwen. M pa kwè nan sa, zanmi m. M pa kwè nan sa. M al nan pwogram nan, zanmi m, menm lè rejyon m ap viv la se yon rejyon ki trankil, enben, zanmi m, lè m ap sot nan pwogram, m pa fè ni de ni twa. Bagay la fini, kote m kanpe devan disko a la, m nèk rele yon taksi, oubyen m rele yon Uber, li vin pran m, li depoze m devan lakay mwen, zanmi m. Zanmi m, evite miyò pase mande padon.